Zanmi pa m. Sa papa? Sa k ap fèt? Nou poze, wi. Apre lontan m pa wè w, papa. Yon ti tan vre, papa. Ah, kote w papa? Nou poze, wi. An fè sa ki bon. Ou konnen. Lè l bon, di l bon. Ah, frape. Ann chaje ti jèn. Oh, biye m ba nou, bon bagay m ba nou. Lage nan lestomak mwen. Ah, m p ap lage l, ou konnen m p ap lage l, monchè. Voye bit mwen, monchè. Sa pral pase, vòlè? Gen sa k ap boule bwa, men. E, misye genlè gen yon te zanmi yon ti fanm. Lè l ap vini, l ap vini, l ap vini. Sa pa nan labou, nan labou. E konsa ti misye, se konsa pou w devan misye la. Konsa pou Oh, Big Boy! Sa k ap fèt? Kòman w ye? Big mwen. Kòman sa ye? Ou konnen Big mwen, e pa bagay la tou konnen. Se trèt ou ye. Non, pa de kesyon de trèt menn. Yo, kot lòt patnè sa? Ou konprann? Non, misye pa la non, jodi a non. Yo, ban m di w menn, ou pa rekonèt mwen menn. Mwen a misye nou byen depi lontan menn. Ou pa konnen otrefwa n ap mache menn, misye te gen yon lòt patnè ansanm avè l. M wè yon ti dam, ti dam nan m te rekonèt li deja, se yon ti dam m te konn kraze baz. M wè ti dam nan, m ap pran lang pase ti dam nan. Ti dam nan di m santi fò. Ou pa konnen tout nèg yo kouri kite m, kounye a l ap di m big li. Ti jèn. Met granmoun sou ou menn. Ou konprann? E pa vle m bat men, ou konnen m bon zanmi m ye deja menn. Non men, yon ti konsèy m ap ba ou tou baz, jèn gason pa jèn chen, ou konnen se jèn gason nou ye. Petèt ke fò w wè yon jan w rele ti sou kò a tou, men ou konprann. Freo, ban m di w. Alèz monchè. Ban m di w. Ou konprann? Sa vle di ke gen nèg ki trèt menm. Si misye pa trèt, baz, sa nèg gon savon lakay la baz. On bout savon yo konn lave rad. Lè m fin benyen a savon an, li kite on bon sant sou mwen. Tou fin benyen, m siye kò m, m met rad sou mwen, m sòti. Si n ap mache ansanm, ou wè on bagay pase li pa fè w byen, w ap rele m ou pale avè m. Ou pa konn nèg yo fè nikòl yo menm yo tou pati a ti dam nan yo fè m wont yo blaze m lage m. Yow, ann kite bay sa, ann kite bay sa raz. Ann kite bay sa. Yow, ann kite bay sa menm. Bay. Pa lage li konsa monchè. Ou konprann? Imajine w kòman ou konnen w ti jèn ou ap leve menn, ou avè savon menn, ou konnen gen yon e gen dezodoran, gen pafen menn. M chanje look. E sa m wè la menn, m wè la m prese m pa wè se ou menm, sa m ba w look la. Bon bagay. Ou konprann? E mwen menm m pa pran lòt look la, lòt look mwen pran la. Alèz monchè, se yon ti jèn ou la pou kò w. On lòt nivo monchè, met granmoun sou kò w, ou pa konprann nan. Konprann la menn, sa k cho? Monchè, non, on ti kòb kouzin mwen voye pou mwen la, m pral retire l labank la. Oh, yo chanje monchè, on lòt look. Ah, m ap ba w kote w wi, ou konprann. Ah, e de plan sa k ap pale monchè, on lòt look li ye. Jan trèt sa m ta mete w. Non, pa de kesyon mesye. Non, pa fè sa monchè, ou konprann? Se yon sèl la nou ye, pa yon sèl la nou ye, ou konprann? E sa k te la? Non, poze w patnè, ou konprann. A big mwen ye? Kounya m chanje. Non, ah, sa m wè la, on lòt look li ye. Bagay, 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 fi. Kounya nèg pral chanje konplètman. M pral bezwen yon ti fanm la pou m pran plezi m mèt la. Ou di m la, ah bon, ou konnen ti bagay sa, mwen bay yo, bon wè big mwen, big mwen, Ou trèt twòp, ou trèt twòp. Se te misye m t ap di ou, ou trèt twòp. Èske ou wè misye mwen wè, e menm pou pèp la. E menm nou menm nan. Ou konprann? Men misye yo trèt yo, misye te gen yon lòt zanmi avè l lòt jou trèt yo. Non, pa konnen big la pase w. An men m pa gen pwoblèm non. Abone yo. M gen lajan, gad si w pa jere m. Ou wè big mwen, m pa ka bay yo. Big la bout yo. E konprann, ou konnen, oh, m pa pran. Ay cho non. Ou konprann? Poukisa nou pran wout la la? Wout la pa sèl pou nou. Mwen pou nou kite kote pou moun pase. Jay, M pa kwè si se ou menm non. M panse se te mesye sa yo ki kanpe la. Sa mwen la, e, stop ki bezwen la, e, mesye, pou mwen segond, m ap vin sou nou, ok? Ba nou, silvouplè. Misye di m ap chache w la pou depi 2 zan. Se vre, e li te di m ki voye m pase la. Ou vin bon, ou vin bon lè, ou vin pase la. E sa k avè ti vès sou li a, a ti vès wouj la. Misye gen kòb sal sou li. Pou pase pou sa, pou pase pou sa, ti kòb sa sou misye. Ou konprann? E m vle bay sa k ap misye, ou konprann? Misye gen ti 7 7 nan men li, bat pou ou li ka bay. Ou konprann? Cheri, kanpe la. Big boy, sa ou te pale a, ti bagay ok. Ti bagay ok, ti bagay close man. Ou te bezwen yon ti moun, 2000 man, bon ti moun la, ou la jwèt pou ou. Yon bagay konsa. Lè mwen konnen te pou bagay koko, mwen fè l. Yon bagay konsa li ye. Mwen se ti tan cheri. Sa k pase cheri? Sa k gen ankò? Kisa? N ap pale. Sa k pase konsa? Sa l gen la? Konnen, m pa konn sa l gen non, mwen ap pase ou bay dlo a ou gen zam sou ou? M pa gen zam non. Sa w gen? Anyen. Moun nan pa bezwen kòb men sa m pale l pou mwen. Yon jèn gason pa jèn yon chen pou santi bagay pa sa. Bagay koze. M tèlman nève la piti. Kòman w fè nève? Sa k pase w? Mwen m sou lari a. Menm bonswa m pa di w, mwen tèlman nève. Mwen m sou lari a. Mwen m sou lari a, epi patnè m sa se pa rele big yo, yo twa pran big yo pran wout la pou yo. M di, o kòman fè nou kanpe nou pran wout la pou nou? M pa t gade si dèyè patnè m te ye. Pandan mwen wè patnè m pran wout la, li di m konsa, li gen yon patnè ki gen kòb nan men l. Li kòmanse pale m kòmsi pou m rache kòb la nan men mawozo a. E bon fi, annik m mete figi m konsa, misye tèlman santi m tou rale kòm sa, m tou ale, m tou vire, m pa di anyen. M tèlman sezi. Santi w te a wi. Wi, jèn gason an byen fò, lè w ap gade òm sou lòm sou lapans, wè jèn gason an byen fò, li santi pase l pa genyen non. Kòman santi a? Bon moun nan pa boute. Li santi sou pye. M sezi. Ou bon nan bagay sa tou? Wi. Oh, tante Juliette sa wè m piti. Li kou ansanm avè w sal bout mi a bon. Li poko parèt menm anfas mwen. Kòman w tounen? Kòman w tounen? Tèt chaje, pitit m m pa prete nou cheri m ale. Ou mèt ale mwen sezi, mwen tèlman santi m sezi. Oh wi bebe. E la, ale di tout nèg ki jwenn ou nan lari a ap rele w mi amor, enben ou pap. Cheri bon madanm ou bèl ti pitit oh oh kòman sa. Ou konn tout nèg ki jwenn ou nan lari a. Ann pale cheri, ann pale, ann kite sa. Wi, pale mwen m ap koute w. Fò m fè yon jan pou m pran kòb la. Se pa nèg e madanm mwen pou l ap di m lòt nèg mawozo enben. Ah bebe ou menm. Pa di m sa w konn fè avè m non fè l avè l tou. Bebe. Non, non, m pa sou ri la non. Kisa? Cheri, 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 tande, tande, tande. Se paske m konnen nèg la se yon bouk li ye, ou mawozo li ye cheri. Fò m pran kòb la men kòb anpil bebe. Fò m pran kòb la. Pou m pran kòb la pou mwen cheri. Sèlman, sèlman, poze w. Menm sant ou pap ka bon bebe. Menm sant nèg la ou pap ka bon. Se yon mwayen m pral fè kanmenm pran kòb la. Ah bebe, m ap pase nan lari a konsa, m konn wè l abitye. Bay men son timoun, son ti nèg madanm mwen renmen kanpe pale ansanm avè l paske sant li twò gou, m pa konn sa. M pa konn ak ki pafin misye ap vini, m pa konnen menm. Ebyen ok. E, pa gen pwoblèm. E kòman w ap fè sa menm? Cheri trankil. Ou konnen li ye ou renmen m. M pral santi sa. E lè l wè w ansanm avè m, sa w ap di? Oh, ou se kouzen. Nou kouzen, nou nan kabann tout bagay tè. Pa gen pwoblèm kouzin, n ale. N ale kouzin. M te fè nou menm. Fò m rele avoka m monchè. Ale monchè, bon m vle di w sa deja monchè. Pa konsa l ye menn. Men mèt la m toujou savonnen mesye. E pa sa k rele la bon dèyè pati ti fè bagay sa yo menn. Ki di savon sa menn? Mesye Odo, nan bagay sa yo konnen w fò m fè se ti Ale monchè menn. Hola mi amor. Mi amor. Mi amor. Kèk, sa k pase la? E mwen te fè desepsyon de fwa nan pami mesye yo. Menm mi patnè, ou pa salye misye menm. E mwen te fè desepsyon an. Mi amor, ou byen? Yo ba w kèk nouvèl. Yo di w lavi m chanje. Yo di w lavi m chanje, yo di w m gen kòb. Ki moun ki ba w nouvèl m gen kòb sa? A vle di e pou kòb m di w mi amor la la? Se sa k ap pase? Ou pa vle pale avè m ankò? Ou pa renmen m ankò? Wi. Yo di m gen kòb jodi a. Yo di m pral gen kòb. E nèg sa mari w? Ah, kouzen m wi. Kouzen w? Wi. Ou mache avè l moun k ap pote sak la? Oh oh. Ann pale, ann pale, ann pale serye, ann pale yon bagay serye. Èske mesye bezwen tande sa m pale yo? Ou pa renmen m ankò? Di m si w pa renmen m ankò. Mwen toujou m pa t sou sèm cheri. Mwen anbrase, mwen anbrase. Sa gen la? An te fout kò manman agrena. An gade l. E, e, sa w te panse la? Bouk kabrit. Gade l. Baba!